Mande yon nèg nan HMI la. Si m janm nan mande yo lajan pou m fè mizik avè yo, se yon sèl mizik m sot fè la, lè kowona de razè. M te pran yon ti kòb nan men misye. Mizik sa menm pè m pè poste l. Tèlman te bezwen kòb la. E se yon mizik ki di, menm lè m avè w. Se Romero, se Gilette. Yo, frè m, sorry chéri. N ap fè yon lòt mizik. Mizik sa, m pa ba w manti, de razè anpil. Mizik sa, m pa ka poste l. Ou ba l avantaj, two for one. Yo, lè yo poste mizik la, menm pè m pè gad kòmantè. Oh, Tony manje kòm sa mal. Mizik la pa menm gentan rive nan èpòt la, menm kat kawotchou l plat. Yo, lè kowona, konfinman, yo, toujou lè m nan lari a, m ap chèche kòb, m pa ka jwenn kòb. Sponsor ap di, oh, Tony, ou genlè fou, nan sa nou ye la? Nèg la lage yon kòb nan men m, m oblije m fè mizik la. But n ap refè mizik la, man. Nèg yo mèt voye mizik la pou mwen, m ap pwograme l, m ap jwe l pou yo, m ap fè pwomosyon l pou yo for free. M toujou di sa, m pa fè pwomosyon mizik pou kòb, paske atis isi pa ka peye m. Konbyen kòb nèg la pral ban m pou 20 000, 500 dola, 1000 dola?